Menm ki nan domèn konstriksyon an. Enben nan videyo sa m pral moutre w kijan pou ka aprann kalkile konbe etriye on poto ap pwan pou ka aprann fè kalkil pou tout poto ou pral fè yo. Tankou yon egzanp la nou ka wè kote nan travay sa la kote m genyen plis ke 20 poto kote m fè kalkil konbe etriye m ap fè enben pou m ka fè tout poto yo nèt. E M pral moutre w tou kijan pou ka aprann fè kalkil longè fè a pou ka fè etriye, pou ka konnen konbyen fè w ap bezwen nan longè sa pou ka fè tout etriye yo. Ebyen si w enterese, videyo sa e pou ou menm li ye. Ann kòmanse. Ebyen nou pral kòmanse ansanm avè egzanp sa la, kote nou wè kote m gen yon poto, pa vre? M gen yon poto. Kounya premye bagay m sipoze konnen, m sipoze konnen lajè poto a, pa vre? Pou m ka konnen ki lajè etriye a pwale. Men nan egzanp sa la, kote nou pral fè yon etriye 12 pa 20. Kote wotè poto a li menm se 2 mèt 40. Ebyen lè fin gen kalkil sa yo, e kote tou e separasyon etriye yo, sa vle di chak etriye separasyon yo se 10 santimèt. Kounya lè m fin gen kalkil sa yo kounya, nou pral fè kalkil pou nou fè etriye a, sa vle di longè fè a. Nou pral koupe pou nou ka fè yon etriye 12 pa 20. Ebyen kalkil la, m fè l nan fason sa, kote m ap kalkile de bò yo de fwa. Ebyen, m ap mete nan fason sa pou plis fasil. Kote m mete 12 plis 12 plis 20 plis 20 e plis 10 santimèt e ti gancho k ap antre anndan etriye a. Paske ou konnen lè n ap fè yon etriye, gancho a sipoze antre anndan l. Ebyen gancho sa, n ap bay 10 santimèt. Kote li menm, li vin ban m yon rezilta 74 santimèt. Sa vle di se longè fè a m pral koupe pou m ka fè etriye a. Sa vle di, la m gentan gen premye mezi. Sa vle di mezi fè a pou m koupe a, pou m ka fè etriye a, se 74. Enben, dezyèm pa la m pral fè kounye a, m pral divize wotè a, di wotè poto a, se 2 mèt 40. Kounye a, m pral divize 2 mèt 40 lan pa 10 santimèt ki se separasyon etriye yo, pou m ka konnen konbyen grenn etriye k ap antre nan espas sa. Ebyen, lè m fè kalkil sa, lè m divize l, li vin ban m yon rezilta de 24 grenn etriye k ap antre nan espas 2 mèt 40 lan. Kounye a, fò nou sonje, pou m ka fè yon etriye, longè fè a, se 74, pa vre? Enben, ansanm avè mezi sa, kounye a, m pral fè kalkil fè m pral travay ansanm avè l la. Pou egzanp sa la, m pral travay ansanm avè yon fè demi. Longè fè a se 20 pye, ki egal a 6 mèt 10. Enben, sa m pral fè la, m pral divize longè fè a, di longè fè a se 6 mèt 10 pa 74, a di se longè baton yo pou m ka fè etriye a. Kote yon fè swa 6 mèt 10, lè m koupe l, y ap ban m 8 moso. Nan 8 moso a, ka gen yon ti moso tou piti k ap rete. Men se fè sa m pral travay ansanm avè l pou m pa tèlman gen twòp ti moso fè ki rete. Èske n ap konprann mwen byen? Enben, kisa m pral fè la kounye a? Sonje ke m bezwen 24 etriye pou m ka fè yon poto. Kounye a, m bezwen konnen konbyen fè 6 mèt 10 o 20 pye k ap ban m 24 moso a. Enben, kisa m vin fè la kounye a? M vin miltipliye, m pral miltipliye 8 pa 3, kote m ap vin twouve m ap vin twouve 24 ti moso fè yo. Sa vle di ou ka, lè w fè kalkil la, ou ka mete 2, ou mete 5, ata ou twouve moso etri, moso fè yo w ap bezwen pou k ap ba w kantite etri a pou yon poto. Èske nou konprann mwen? La, sa vle di lè miltipliye 8 moso fè pa 3 fè antye, li vin, kounye a m ap twouve 24 ti moso yo. Èske n ap konprann mwen byen? Kounye a nou pral fè ti egzamen sa ansanm avè m. La, m genyen 20 poto. Sa vle di m gen yon kay sa li menm, m gen 20 poto pou m fè, pa vre? Kounye a, fò nou konnen ke chak poto li menm, li pran 24 etriye. Kounye a, kisa m pral fè la? M pral miltipliye 20 poto yo pa 24 grenn etriye, 24 grenn etriye yo. Kounye a, lè m miltipliye 24 grenn etriye yo, kote li menm, li vin ban m yon rezilta de 480 etriye. Sa vle di pou 20 poto yo. Sa vle di 20 poto sa yo, yo menm, y ap pran 480 grenn etriye. Kote nou sonje, yon moso fè 20 pye oswa 6 mèt 10, y ap ban m 8 moso. Pa vre? Ebyen, m pral miltipliye 8 moso sa pa 60 grenn fè antye. Sa vle di pou m twouve egzakteman 480 grenn etriye a, sa vle di m ka mete 50, swa m mete 50 e 55, oswa 60, ata m twouve sa m bezwen an, w a konprann? Ebyen, nan ka sa la, sa vle di 60 fè e 20 pye, y ap ban m 480 grenn moso fè pou m ka fè etriye yo. Èske nou konprann mwen byen? Ebyen, se nan fason sa pou nou ka fè kalkil la. Si ou menm, ou gen yon kalkil w ap fè, ou ta vle ke m ede w, ebyen, pa gen pwoblèm, ou ka mèt kite l anba kòmantè a. M ap montre w kijan pou ka fè l. Ebyen, m gen yon videyo kote m ap montre nou kijan pou nou ka fè kalkil beton pou on dal, pou poto. Ebyen, m ap kite l pou ou nan videyo sa pou w ka wè l. Ebyen, mèsi anpil.